pase kote tonm Merilis la, m ap mande pou ti dam la. M tèlman renmen ti dam sa menn, m pa ka viv san li menm. Oh, ton Merilis! Ou sa pase, pa pale pou kò. Kòman sa ye, frè m? Dakò fò. Monchè, bon, m byen di w la, on dam, m tèlman damou dam nan menm fou m vle fou. Se pa demwazèl ou t ap pale m non? Mande m pral mande pou l la, konnen granparan yo mouri, se ou m gen nan zòn nan, m pral mande pou dam nan pase. Ban m di w yon bagay. Ou vle m akonpanye w? Wè, ban m di w yon bagay, ton Merilis. Di m non. M poko marye ak fanm nan. M gen de ti bout kannik la, se zip zip wi y ap fè. Bon lè konsa fò chache yon wòch mete l kouche sou wòch la. M p ap ba w manti. Epi tou travay. M p ap ba w manti. M p ap viv ak fanm sa sou tè sa menm. Ou renmen l anpil. Ou vle pou m al pale franse? Oh. E angle, pafwa m pale tchoun tou. Fò w eksprime w. Tchoun tchoun tchan tchoun tchan. Ou fini. Ton Merilis bay. Depi m fin marye ak fanm lan, m p ap viv sou tè sa paske tè sa modi. Li modi. M ap annik pran machin epi m pull up sou Jezi nan syèl la. Ann ale. W al jwenn papa Bondye. N al jwenn papa Bondye. Pase, ban m di w, fò m ta pote flè pou fanm lan. W ap pote ti flè pou li. Fò m ta pote ti flè pou li. Men flè sa e pa ou ki te plante yo non, e flè ou ta achte pot pou li. Yo ka mare w. M ap fin pran vye kòd. Sa se vin m al pale franse. Mwen m son nèg ki jèn jan m konn pale franse. Se sa pou m konnen bagay yo tonbe. Ou pa bezwen ti manyen. Men paran fanm nan pa pale franse. Jiska prezan m pa ka sipòte zip zip. Zip zip. De ti boul kannik. Woy Jezi. Zip isi, zip. Konpè a ou mele. E lakwa sa? Wi lakwa sa n ap rantre konbyen fò w konfòme w, fò w mete w an jèn jan. Non, ou konnen m jèn jan. Lè w rive pou, ou konprann, fò yo konnen w granmoun. Se pou jèn jan m jèn jan. Moun yo pa gen bon, moun, e pa moun andeyò yo ye. Yo pale franse men w pa tèlman touye pale tèt pale. Non men ou konnen m pale franse, m pale angle, m pale tchoun, m pale tout kalite la. Pa bezwen touye tèt pale franse ton Mélix. Ebyen ok, y ap pran m jan m ye a wi. Alèz. M chèlbè wi. Jèn jan w ye monchè. Mélix la fre. Eksprime mwen. E vre? Men ni mwen tou wi paske m gen lontan m ap rele w m pa ka jwenn sa fè m wè m vin deplase m vin la wi. Non, telefòn mwen gen pwoblèm aktyèlman la. E vre? Ah, m te vle sonje w wi. Oh! Mérilis, sa m wè la? Sa w fout vin fè la? M te kwè m di m pa bezwen w. Woy! Li genlè mouri wi. Èske w kwè si mouri? Junior? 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 Ban m, ban m. Junior? Ah, mwen papa, mwen.